Se ajan BSAP yo ki la, epi popilasyon Senmakwa ki vin pote èd yo avèk tout moun Wanament. Nou la, nou sou limit fwontyè Sendomeng. Mon frè. Ok, nou gen yon konfrè avèk nou ke nou pral pale avèk li, li menm l ap gen chans pou l di nou kiyès li ye, e kiyès li ye, se ki moun k ap pale avèk nou. Konfrè, nou salye w, kòman w ye? Non pa m se Germain Jean Max Ramil. M kontan jodi a m Wanament sou kannal la e nan verite a menm e pou nou analize bagay yo. Paske nou menm nou sot Senmak nwi pou pot sipò nou ba moun Wanament. E pa sèlman sipò nou tou, men nou ankouraje yo tou. Men m ta vle ke kannal la l pa kanpe. E pou kannal la pa kanpe, fò nou tout reyini nèt, nou tout pote sipò nou. E m ap di ke avèk tout popilasyon an ou entènasyonal, pou pote sipò yo avèk moun, avèk ajan BSAP yo, paske yo pa byen trete. Paske yo, lè lapli tonbe, jis vrèman yo mouye. Epi tretman an pa vrèman bon. Men si ke nou met ansanm, nou ta konstwi yon bagay pou yo, jis pou yo ka pran detant yo, lè ke yo ka repoze. Men ke n ap di ke avèk tout moun, pote sipò yo, paske nèg BSAP yo, yo travay, e yo santi yo fyè, menm si yo pa gen kòb nan men yo, y ap travay, paske travay la, y ap travay o pwofi de peyi Dayiti. Mèsi bokou. Ok, ou soti Senmak, ou soti nan dyalòg ou la, ou soti Senmak, ki motivasyon ki mennen w jous atè Wanament? Motivasyon m, se paske se kannal la ki konsène tout Ayisyen, e lè manje fèt, e se non tout Ayisyen k ap manje, paske se yon batay, se pa sèlman, m te ka di se yon batay Wanament, se yon batay tout Ayisyen, se motivasyon m ki fè m rive la Wanament jodi a. Ou se yon jèn Senmakwa, pandan ke ou vin Wanament, ou fè yon devwa sosyal. E kisa w ap ankouraje lòt jèn Senmakwa yo fè e lòt zòn e k ap gade, lòt moun k ap gade videyo sa a? E m swete ke tout jèn k ap gade videyo sa a, tout moun k ap gade videyo sa a, pou yo fè menm jan avèk jèn jounen jodi a k sot Senmak ki vin la Wanament, e pou toujou ankouraje, kenbe, paske menm motivasyon an, e pa di ke peyi a kòmsi ap kraze, se nou. Chanjman an dabò, se nou menm ki pou nou fè l dabò. San nou pa ka gen chanjman. E sa k fè tout jèn ki vle dekouraje, pou yo met tèt yo ansanm, paske Ayiti a pou nou, al aletranje, al sesi, men Ayiti ap toujou rete jan l ye a, si nou pa mobilize pou nou met tèt ansanm, paske tout peyi nèt ki avanse, se pa kite yo kite peyi a, men yo rezoud pwoblèm ki anndan peyi yo. E nou sa di chak jèn motive, e Ayiti se pou nou l ye, n ap mouri pou Ayiti, Ayiti p ap peri. Pandan ou vini nan pye verite a Wanament, si n ap gade la, n ap gade pye fwontyè Sendomeng lan anfas nou, n ap gade nou wè e se yon komite yo kreye, paske si se pa leta, non. Polis oubyen gwad e Sen Dominiken yo, yo sou fwontyè a la. N ap gade ki estrikti ou wè ki genyen, ki diferans ou wè ki genyen pa rapò avèk yo menm e de an Ayiti avèk Sendomeng. E vrèman yo menm ke yo gen yon bòn estrikti e yo mete yo nan kondisyon tou pou yo bay pèp yo a sekirite, pou yo sekirize e teritwa yo. Men nou menm, e sitou ajan BSAP yo, yo gen volonte pou yo fè sa. Men Leta jiska prezan poko janm reponn, se avèk sipò aletranje, avèk nasyonal k ap bouste yo, ki ba yo de mwayen pou yo mete yo nan yon kondisyon, men ki pa tèlman. Men si Leta te foure bouch nan koze a, te ka gen plis kondisyon. Men si Leta pa vle foure bouch nan koze a, m swete aletranje avèk nasyonal mete moun BSAP yo nan yon bon kondisyon pou yo viv, paske w ap gade ke Dominiken yo mete yo nan bon kondisyon, y ap viv e yo mete yo, yo ba yo kondisyon nòmal, men nou menm antanke BSAP, yo pa nan yon kondisyon ki vrèman vivab. Ok, n ap di w mèsi paske w te dakò pale sou chanèl LPS e Media Plus. E raple moun yo kiyès ki t ap pale avèk nou. E se Germain Jean Max Camille, m di LPS mèsi bokou. Dakò, mèsi. Dakò. Ok, nou gen yon madam ki avèk nou. E madam, bonswa, se kiyès ou ye? Bonjou, mwen salye laprès e mwen salye chak grenn moun k ap gade nou e n ap di mèsi avèk e delegasyon ki soti Senmak pou nou kapab vini sou plas nan kanal la pou nou kapab wè kòman travay la ye. Atravè rezo sosyo y ap di tou sa yo gen pou yo di, men jodi a nou la an chè e an òs pou n kapab gade kòman kanal la ye. E nou di mèsi tou avèk BSAP yo ki pran desten yo an men pou yo ede nou goumen kont dominiken yo ki vle pran teritwa nou yo nan men nou. Etanke kòdonatris asosyasyon Fanm Devwe ki nan McDonald Fresino Senmak, nou di li pa posib pou dominiken yo ap maltrete nou konsa, paske se nou menm ki te pran libète nou, se pa yo ki te ban nou l. Tousen Louvè, Desalin te ban nou libète nou. Nou dwe pran l an men pou nou pran responsablite nou etanke granmoun pou nou batay kont kanal la. Nou gen yon mesaj nou vle voye bay avèk responsab Wanament yo ki te pran desizyon yo pou yo te pran teritwa Masak nan men peyizan yo pou yo bay avèk dominiken yo. Nou genyen tè ou wè w ap gade la, yo pran nan men peyizan yo pou yo bay avèk zòn franch. E tandiske yo te gen yon premye gwoup moun yo fè rankont ansanm avèk li. Tout moun sa yo, yo gentan dedomaje yo deja. Dezyèm gwoup moun yo te fè reyinyon avè yo a, jiskaprezan yo poko di yo anyen. Mwen menm spesyalman, ki soti di kote Senmak, mwen m se moun Wanament, natif natal. Nou gen pozisyon nou la a, yo pran demi kawo tè nan men nou, ki tou prè Vico. Yo pran n, yo poko janm di nou anyen. N ap mande avèk pèp Wanament, èske tè yo pran nan men nou yo, èske yo p ap dedomaje nou? Dezyèmman, mwen gen yon mesaj pou m voye bay avèk prezidan Kenya a ki pran responsabilite l avèk Abinader pou al siyen kontra sou do Ayiti. N ap mande prezidan Kenya a, èske se Ayiti ki te bay lòd pou al siyen kontra sa a pou lame antre ann Ayiti? Epi tou, n ap mande yo pou yo pran nou kòm moun, yo pa pran nou pou moun, pou yo pran nou kòm moun. Se sa nou te gen pou n di avèk prezidan Kenya, si l ap tande kote l ye a, pou l di nou ki kontra Abinader t al siyen avèk li sou do Ayiti. Sa yo konnen an, nou menm nou konnen n tou, sa li menm li p ap pase. Mèsi. Ok, mèsi. E yon dènye mo ou t ap bay pou ankourajman oubyen yon repwòch ou te kapab fè, sa t ap ye? Bon, mo dankourajman an, ke moun kanal yo kanpe an KPK pou yo pa kanpe kanal la. Dakò, mèsi. Ok, nou la, nou sou fwontyè antre Wanament e Sendomeng, jan n ap gade a la. Tout an feye. Yo vini kounye a la, pandan kanal la kanpe. Yo vini yo menm, peyizan yo mete tèt ansanm. Diri y ap plante anba a, yo mouri, ou konprann, yo pa ka fè jaden, akoz de yo pa gen dlo pou yo wouze. Yo mete tèt ansanm, yo vin pete bouch kanal la la, pandan yo vin pete l la, epi tout moun mete men nan pat la. Ou konprann? Se nan sans sa, wi. Bon, mwen fini la. Ok, mesye, e nou vini, ke nou, men byen ke mesye t ap fè entèvyou avèk ou, men nou pa t, nou se LPS, e n ap salye ke, n ap salye w, ou menm, e kòman w rele? Se kiyès ou ye? Mwen menm se Pierre Wilfried. Ok. Mesye Pierre Wilfried, e nou wè gen fwontyè a ki byen sekirize antre Sendomeng e Wanament. Mouvman sa k ap fèt la jodi a, kisa l vle di pou moun Wanament e kisa w konstate antre pou Dominiken yo? Bon, se yon fyète l ye. A yn fwa nou jwenn kanal la, se yon fyète l ap ye pou nou, pou nou fè jaden pa bò isi, epi pou nou ka jwenn mwayen kòmsi vrèman pou nou travay. Men senpman Dominiken yo vin la, gen anpil moun ki di Dominiken yo sou vyolans, yo pa sou vyolans. Gen anpil gwad yo kanpe la, yo di kòm yo pase yo lòd pou yo kanpe sou fwontyè a, yo kanpe sou fwontyè a. Men se pa sou vyolans yo vini, èske w konprann? Se pa sou vyolans yo vini. Se senpman sa. Gen anpil moun ki di nan fason fwontyè a bare, Dominiken rantre sou Ayiti, Dominiken pa rantre sou Ayiti, jan w wè bòn nan ye a, se konsa l vini. Jan w wè baraj la fèt la, se konsa l vini. Dominiken gen tè pa bò isi, e Ayisyen menm gen tè pa bò isi. Kou w ap gade zòn franch sa la, pa lòt bò rivyè a, se tè Ayiti ye. Èske w konprann? Se tè Ayiti ye. Pandan se tè Ayiti ye la, se Leta ayisyen ki anfème zòn franch sa lòt bò a la. Tout tè sa yo se pou Ayiti yo ye. Se de menm jan tou Dominiken an tou, li gen tèren li pa lòt bò rivyè a tou. Menm jan Ayisyen tou gen tè pa lòt bò rivyè a, Dominiken gen tè pa lòt bò rivyè a, èske ou konprann? Ok. Nou wè e nou vini Wanament, ou wè yon pakèt delegasyon ki vini Wanament e gen de moun ki soti de kote de Senmak avèk nou la. E mwen menm espesyalman, mwen soti Senmak. Kisa sa vle di pou ou menm ki se moun Wanament e k ap gade la? Bon, se yon fyète li ye pou nou. Se yon fyète li ye pou moun Wanament. A vle di fizikman, kanal sa a, prezidan te kòmanse kanal la pou nou. Prezidan vin arive mouri, vin arive kanpe. Pandan li vin arive kanpe, tout jaden nou fè anba a, sou zòn Feye, sou zòn anba Maribawo, tout pèdi. Pa solèy, nou pa jwenn dlo pou nou wouze yo. Bon, aktyèlman kounye a, mwen menm m fè jaden la. M te fè jaden, m pèdi diri a aprè ke m pa jwenn dlo pou m mouye. Lè pèp la vin wè sa, yo tout vin mete tèt ansanm, yo mobilize, yo moute sou anlè a la, yo vin pete kanal la. Èske nou konprann? Pandan yo fin mete kanal la, vin pete kanal la, epi Dominiken menm vin fache sou sa. Pandan Dominiken vin fache, kòmsi yo pa t sipoze pete kanal la, tout Ayisyen oblije fache, epi yo oblije mete men nan pat la, tout moun mete men nan pat la, yo fè yon kotizasyon la, met tèt ansanm, yo vin pete kanal la, pandan yo vin ap pete kanal la, epi pandan Dominiken nan fason prezidan dominiken an pale, ki koz tout Ayisyen ini yo, mete tèt ansanm, epi ba peyizan yo kout men pou yo wè si yo ta va avanse ak kanal la. Ok, nou remake gen yon foto ke moun yo ap konstate avèk nou la, si nou fè zoom sou li, ki apiye bò poto limyè sa la. Foto sa, kisa l vle di pou moun Wanament ki mete l la, ki mete l la? Bon, jis foto sa yo mete la, se jis pou demoutre w men moun nan kòmsi vrèman ki t ap fè kanal la pou nou, pou nou te reyisi kanal la pa bò isi. Ok. Moun Wanament k ap konstwi kanal sa, ki moun, èske se pèp la oubyen èske nou pa jwenn okenn èd avèk Leta ayisyen an tèm de matyè de sekirite epi èd finansyè? Bon, pou sekirite li nou pa jwenn sa. Senpman moun nou jwenn nan se pati DSAP yo. Kòmsi vrèman si se pou sekirite an Ayiti nou pa t ap jwenn kenn chèf menm vin bò isit si se pa DSAP yo. Si se pa granmesi DSAP yo la, bon bagay sa te kanpe deja. Sòlda dominiken te ka anvayi nou la, fè nou demaske nou la, èske nou konprann? Se koz de DSAP yo k kanpe la ansanm avèk nou, èske nou konprann? Pèp la menm kanpe an mas, èske nou konprann? Epi pèmèt dominiken yo vin gen yon ti krentif vrèman, gen se de aksyon yo pa fè. Ok, n ap raple w ou te sou LPS e Media Plus ki soti Senmak. E si w gen yon dènye revandikasyon ou te kapab fè anvè e piske gen yon pakèt videyo sa li sou tout rezo yo, e si w gen yon dènye revandikasyon ou kapab fè avèk Leta ayisyen, kisa l t ap ye? Bon, mwen sa m ta ka di Leta ayisyen, kòmsi vrèman Leta ayisyen se pran responsablite yo an men, èske w konprann? Mwen se sa m ta ka di, apre sa bon, mwen pa gen anyen m ta ka di ankò. Ok, mèsi, nou te kontan pale avèk ou. Pa gen pwoblèm. N ap pouswiv ke nou ap remake ajan e dominiken yo ki pral bò fwontyè la, ke yo fè pòs yo, gade ke yo fè pòs yo isi, e answit yo fè pòs yo, e jan nou wè l la, nou Wanament, byen reyèlman, e sou e fwontyè a, bò rivyè Masak, n ap konstate la, men kanal, e se men rivyè Masak, kolaboratè yo te t ap esplike nou ke nou gen se yon pati, ke Dominiken yo gen yon pati. Jan n ap gade la, se ajan BSAP yo, se ajan BSAP yo. Sa se pèp Senmak la k ap fè foto avèk ajan BSAP yo. E se yon fyète ke yo, anpil nan entèvansyon yo, se yon fyète ki ye vini la, y ap fè foto avèk ajan BSAP yo k ap pwoteje yo e sèvi yo. Mwen jodi a m mèt mouri, tout bagay fini, I'm fyè. Sa m te bezwen an, sa m te bezwen an m fè l. Ou an dirèk? Videyo? N ap bay yon entèvyou jis pou n ka rive jwenn entènasyonal la pou tande vwa nou tout kote. E tretman ke nou jwenn, ki jan sa ye, nou te vle ke ki moun kòmsi k ap pale. Chèf de pòs. Chèf de pòs. M mèt vini wi. Paske m ta vle ke ki tretman ou jwenn, kòmsi ki tretman nou jwenn, ki jan bagay la ye pou nou pa wè tretman yo. Bon, m kwè trètman nou jwenn nan li pa sekrè pou pèsòn. Tout moun konnen BSAP se yon enstitisyon ki kreye pa Leta ayisyen e nou vin pran tout lidèchip nou sou Jovenel Moïse. E Jovenel Moïse vin mouri, nou pa gen kenn Leta ankò ki fè swivi avèk BSAP. Sa vle di nou lage de bwa pandye nan lari an. E se popilasyon an ki vin wè enpòtans BSAP nan kesyon kanal la ki pèmèt jodi a nou egziste, ki pèmèt yo vin pran BSAP an chaj e dyaspora yo konnen enpòtans nou. Men jiska segonn sa a m ap pale avèk ou la a, poko gen anyen ki di pou nou. Men nou gen sèlman dyaspora yo ki fè nou kado 12 motosiklèt, yo fè nou kado 15 mil dola tou. Men n ap mande a otorite ayisyèn yo, leta yo, e nou mande dyaspora yo tou kontinye pou yo sipòte nou, paske sipò a li menm li enpòtan, paske nou vle sèvi peyi nou. Paske nou wè peyi a lage, e dominiken antre sou tèritwa ayisyen lè yo vle, e nou menm nou vle entèdi bagay sa a. Paske yon ti bout tè papa Desalin mouri kite pou nou, nou pa ka kite lòt nasyon vin pran l nan men nou. E nou wè dominiken yo fè tantativ plizyè fwa yo rantre sou sòl la, men pa rapò a de nou ki la a, nou fè yo fè bak. Nou ta swete leta ayisyen pran responsablite yo pou yo ban nou materyèl pou nou travay, pou nou kontrekare kontre yo. Nou bezwen sipò popilasyon an, nou bezwen sipò leta a, nou bezwen sipò dyaspora yo. Se nan sans sa nou voye yon mesaj klè. Nou vle sèvi peyi nou, ban nou opòtinite pou nou sèvi peyi nou. Paske nou se Ayisyen, nou se Desalin, n ap goumen pou peyi nou. Ok, èske ajan BSAP yo nan tout peyi a? Wi, nou gen ajan yo nan tout peyi a. Aprè konstriksyon kanal la, ki sistèm n ap mete an plas pou nou kapab toujou sekirize zòn fwontalyè avèk Repiblik Dominikèn yo? Bon, nou deja gen yon sistèm nou deja antame la. Nou gen 30 ajan k ap siveye kanal la pandan lajounen, epi nou gen 70 pou sware a. Sa vle di nou gentan gen yon sistèm sou pye jiskaske kanal la li menm li fini, e menm kan aprè kanal la ta fini fòk nou toujou siveye kanal la, paske se sou zòn fwontyè a li ye, e se anfas, m kapab di w, kote kanal la ye a, li pa menm 2 mèt a pòs dominiken yo. Sa vle di fòk nou trè veyatif, fòk nou toujou gen ajan sou lèlye pou yo pa bouche l, paske yo fè tantativ la deja. Ok, piske nou menm ki la se ajan BSAP, èske nou gen yon moun ki, kòm m ta kab di, k ap peye nou oubyen k ap ba nou yon èd apa de dyaspora yo? Nou te di w sa deja, nou pa gen sa pyès, pa gen moun ki pran responsablite nou, paske Leta lage nou de bra pandye, e nou pa konnen si yo pral pran l, men jiska segonn sa yo poko fè sa. Alò, vi avèk estrateji ke Dominiken yo genyen, nou konnen deja yo ka voye dè elikoptè a tout plant nou genyen yo ka vin detwi yo. Kòman nou kapab kanpe pou nou ta detwi sa si tout fwa yo ta fè tantativ sa? Bon, pou nou ta fè sa, ou konnen fòk nou veye anwo, nou veye anba. E jan nou sot di w deja, nou la ni lanwit ni lajounen. E yo fè tantativ avèk elikoptè deja. E nan ti tan k ap vini la, nan kèlke segonn, minit ankò, ou pral wè gwo elikoptè ap pase la a. Y ap mete presyon, gwo cha de gè ap la. Y ap mete presyon, men nou menm nou p ap pè. Nou se Ayisyen, n ap goumen pou peyi nou. E pou sistèm, lè lapli tonbe, kòman nou jere sa? Se pa menm bagay, kesyon ou te menm bezwen poze m, ou gentan wè e nou pa gen anyen la. Nou pa gen kote pou n bare lapli, ou gen de zye tankou mwen menm, ou wè lè lapli tonbe, se kanpe pou n mouye lapli, pa gen anyen ki fèt, pa gen menm yon tonèl ki yo fè pou nou. Men nou se Ayisyen, nou vle defann peyi nou, nou reziye nou, kèlkeswa fason, n ap defann peyi nou kanmenm. Ban m foto, tou ban m foto ti, tou ban m foto, pran foto m. Nou te gen avè nou ajan BSAP yo ki t ap ba nou pwendvi pa yo sou sitiyasyon, piske se yo ki la e k ap siveye e pote lamen fò avèk moun k ap konstwi kanal sa a e sekirize. N ap gade laba la, si n ap fikse imaj lan, n ap gade ke bòs yo ki la, ki reyini e k ap travay. Yon djòb san kanpe. Figi frè Jezi. Figi frè Jezi maji fatige. Yon gwo bout tonton lame pou m fè w konnen ke God la ki nan syèl la e avèk ou. Ou pa bezwen pè. Ke zansèt nou yo ki te goumen pou tè sa, ke yo avè w. Ou pa bezwen pè. Paske batay la, li p ap fini konsa. N ap kontinye batay. E menm si nou ta wè pil dominiken sa fè varivyen, nou pa gen elikoptè de gè. Nou pa gen avyon de gè. Nou pa gen cha blende. Ou mèt kwè m, sa yo gen pou vini. Menm jan pawòl la di nan Bib la, an premyèman, chèche le wayòm dè syè, epi tout rès yo ap met an kont yo. Donk, se sa nou fè a ki pwouve ke Ayiti rive nan lè l pou l dekole. Menm si nou te konn ap tande moun ap di, Ayiti gen pou l dekole, Ayiti gen pou l dekole, men jodi a, moman an rive. Tout Ayisyen k ap tande mesaj sa a, kisa nou dwe fè? Se konsyans. Ou menm, lè ke ou gen yon Ayisyen parèy ou ki fè w yon bagay, aprann sipòte l. Pase pi fò, pase pi wo. Ou menm, se paske w fò ke li fè l. li menm se fèb li fèb. Sipòte l e konsa n ap gen yon Ayiti menm jan nou anvi al vizite lòt peyi, se konsa tou yo menm y ap vini nan bout tè nou an. E nou konnen l deja, Ayiti se youn nan pi bèl peyi. Nou konnen l, men nou ka retounen avè l. Nou konnen Ayiti se youn nan peyi ki vyèj. Anpil peyi ki gen anpil trezò ladan l, se Ayiti l ye. Tout moun ta renmen dirije l. Men Ayiti, nou menm, n ap pran konsyans, n ap met lanmou nan kè nou pou nou viv avèk pwòp Ayisyen parèy nou. E konsa, y ap wè tout je brake sou nou.